No! Mwen di w m pa renmen fi. Hello hello, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon lòt bèl videyo pou nou, se verite ou defi. M ap di yon gran mèsi a nou tout ki te abòne avèk chanèl la, ki toujou sipòte m, e a ou menm ki pral abòne avèk chanèl la. Epi m ap di nou yon gran mèsi ke Katiana renmen nou anpil. Jodi a mwen gen yon envite avè nou ki se Sebastian, Mesye Sebastian, ok. Hola Sebastian. Hola Katiana, kòman ou ye? Mwen trè byen, mèsi. E kòman aktivite w yo ye, Sebastian? Tout bagay anfòm, trè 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 byen. Ok, se 5 kesyon mwen gen pou Sebastian epi e Sebastian gen 5 kesyon pou mwen. Kòman règ jwèt la ye? Si mwen, si m poze Sebastian yon kesyon li pa reponn, li gen enterè pou l bwè yon vè dlo sèl. Yon vè dlo sale Sebastian gen pou l bwè. Ok, donk mwen pap rete twòp. Premye kesyon mwen gen pou Sebastian. Sebastian, premye kesyon mwen gen pou ou se si yo ta mete 2 milyon ewo la pou ou, yo di w ou gen obligasyon pou tiye madanm ou oswa pitit ou. Ki chwa w ap fè? Gad on kesyon! Oh yes, se yon kesyon. Bon, m pap ka chwazi reponn kesyon sa paske m renmen, m renmen madanm mwen, m renmen pitit mwen. M pap ka chwazi reponn kesyon sa. M prefere bwè vè dlo a paske 2000 ewo a e pap fè anyen pou mwen si madanm mwen mouri paske 2000 ewo a pa ka rekipere vi madanm mwen. M pap ka chwazi bwè, m pap ka chwazi tiye, pou yo tiye madanm mwen e ni chwazi 2000 ewo a poutèt vi madanm mwen, paske vi madanm mwen pa vo 2000 ewo, Katiana. Oh, se yon kesyon m te poze. Non, vi madanm mwen pa vo 2000 ewo. Ou pap reponn, ou gen enterè pou bwè dlo sèl la. W ap bwè l. Ooh, Katiana, li mete piman ladan, waw! Ooh, Katiana. Ou te gen enterè reponn. Pou m fè nou konnen, menm si Sebastien pa reponn, men m apiye Sebastien 100%. Ok. Katiana, m pral poze w kesyon pa m nan mwen menm. Katiana. Ok, m ap tande w. Mwen ta renmen w di m, m panse w pase 2, 3, 4 mennaj, pa vre? Oh! Bon, kòman m fè konnen? Ou pase 2, 3, 4 mennaj, pa vre? Non! Sa di ou gentan pa, ou pa vle reponn kesyon m nan. Oh, kòman w fè w ap mande m si m pase 2, 3, 4 mennaj la? M gen dwa pa konnen, m pa konnen. M p ap reponn, m pa ka reponn kesyon sa. Ok, dezyèm kesyon mwen genyen pou Sebastian. Sebastian, si ke ou ta pèdi travay ou, epi ou pa gen anyen ditou, ou blanch, epi ou jwenn pou fè bayak ou, al ranmase kaka, epi ou yo di w pou al nan CNE pou al ranmase fatra. Ranmase fatra a men w, pou pran men w pou ap ranmase fatra. But se sèl li menm ou jwenn pou fè. Swa ou pran, swa ou gen le chwa pou chwazi youn, swa ou chwazi fè bayak ou oubyen ranmase fatra avèk men w. Tout sòt de fatra, ranmase fatra avèk men w. Kisa w t ap fè? Depi se pou lajan Katiana, m ap pran, depi e lajan m ap fè, m ap pran men m m ap hap hap, m ranmase tout twalèt yo epi m voye yo jete. Kote yo, kote y al, m pral mete yo a. Ok, se byen. E kesyon pa m nan pou ou, e si w t ap twonpe mennaj ou avèk yon nèg, a ki nèg ou ta renmen twonpe mennaj ou? Oh. M pa ka reponn kesyon sa. Sa k fè w pa ka reponn li, Katiana? M pa ka reponn kesyon sa, m gentan bwè dlo a pito. Ja, e. Dale, dale. Ale, bwè dlo a. Ay, bouch mwen pike. Ok, m ap tann dezyèm kesyon lan e m p ap bwè dlo a. Non, m gen twazyèm kesyon pou ou. Twazyèm kesyon mwen gen pou Sebastian. Sebastian, konbyen fwa ou twonpe madanm ou? Oh. Oh, kenzyèm. Men m konnen ou rekonèt mwen, Katiana. Ou pa ka di konbyen fwa m twonpe madanm mwen. Yes, paske m konnen mesye yo fè sa anpil. Ou bezwen madanm mwen kite m vre, Katiana. Oh, poukisa m ta bezwen kite w? Ou bezwen madanm mwen kite m vre? Non, se jis yon kesyon. Non, m p ap ka reponn kesyon sa. Ou p ap ka reponn kesyon sa. Kòm ou p ap reponn, w ap bwè dlo a. Poko, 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 poko. Ban m reponn. Ok. E, ou kwè m twonpe madanm mwen? Non, m poko janm fè sa. M poko janm twonpe madanm mwen, Katiana. Mezanmi, mèsi. Merci pour le bien. Non, Katiana, m poko janm twonpe madanm mwen. Je suis mort. Je suis enterré. Sébastien, sa w ban m la? M poko janm twonpe madanm mwen, m di w. E ann sige pou twazyèm kesyon an paske kesyon pa w la on ti jan absid. Ou pa ka konprann konsa sa w ap kouri. Non, m gentan fin reponn ou. Sébastien ap kouri. M gentan fin reponn ou. E twazyèm kesyon pa m nan, si w ta renmen vizite nan yon peyi Katiana, ou ta renmen al Ozetazini oubyen al Kanada, epi ou jwenn de fanm ki di w konsa, e Katiana, m ap ba ou viza pou al Ozetazini oubyen Kanada pou fè madivin ansanm avè m. Èske w t ap chwazi viza ou dimwens ou t ap rechasa viza a? Oh, m t ap rechasa l. Paske Katiana pa renmen fi. M renmen gason. Ou si ke w pa renmen fi? M pa renmen fi. Katiana, ou si ke w pa renmen fi? Yes, mwen pa renmen fi, mwen renmen gason. Piblik la, èske se vre? Yes, se vre. Èske se vre sa Katiana di a? Mwen di w m pa renmen fi, jan bagay sa bon, lè w gen yon gason k ap karese w, epi m ta wè se yon fi, m pa wè ki sansasyon l genyen. Donk mwen pa nan monn sa, ok, m pa wè ki sansasyon l genyen pou mwen menm. Mwen renmen gason. Mezanmi piblik mwen yo, m pa vle sèman non. M ta renmen Katiana fè sèman la, but pa gen sèman ladan, m ap oblije aksepte avèk sa Katiana di a. Bondye tande m, mwen menm m pa renmen fi. M pa renmen fi, m renmen gason. Katiana. Jan lè yon bagay mezanmi, jan bagay sa bon. Jan gason dous pou m ta chwazi. Sa di Katiana ou vle di m ou poko lanbe pou yon fi? Non! Poukisa m oblije al lanbe pou yon fi? M t ap rechasa viza, m pa t ap pran l. Dja. M pa t ap pran l. M ap tann twazyèm, katriyèm kesyon lan, Katiana. Katriyèm kesyon mwen genyen pou Sebastian, konbyen manti ou bay fi deja? M konnen nou menm anpil gason bay anpil fi. Ki pi gwo manti ou bay fi? Mwen menm se sa m fè chak jou. Ah bon? Se sa m fè chak jou mwen menm. Ok. Jodi a la ou vin lakay mwen ou di m, Bernie, ou gen yon mennaj, m ap di w non m pa genyen, poutan m gen 5 an. Ah bon? Pa bliye yo te di w pa t twonpe madanm ou. Pou le moman m pa twonpe madanm mwen paske m marye, m pa m mete sa di kote, men kounya la lè m te nan bagay yo. Non, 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 non. M pa di w, ou mande m, premye kesyon an ou di m si m te twonpe madanm mwen. M marye kounya la m pa twonpe madanm mwen. Mwen menm m di w konsa. Men w ba yo manti. M te konn ba yo manti. Ou di w pa gen madanm. M te konn ba yo manti. Ou di w pa gen madanm kounya. M gen madanm. Non, men w bay manti. Men sa, e kesyon sa m poze w, ki pi gwo manti w bay fi? M pa di w ki pi gwo manti w te bay fi lè w potko marye. Ah, ok. M ap tann kesyon an kounya. M gen Bernie. E Katiana, katriyèm kesyon m nan pou ou. Si w ta renmen marye ansanm avèk youn nan nèg nan rap kreyòl yo, kiyès ou ta renmen marye ansanm avèl? M pa vrèman renmen rap. Men gen kèk mizik mwen tande. M t ap chwazi Wendyy. Ya. Poukisa w t ap chwazi Wendyy? Paske m renmen jan li chante, m renmen m renmen jan, m renmen fason l. Se sa. Ok. Ok. M renmen Wendyy, m renmen fason li. Se sa. Senkyèm kesyon mwen genyen pou Sebastian. Mesye, senkyèm kesyon mwen gen pou Sebastian. Konbyen fwa ou bat laponyèt? Mwen menm? Non, Katiana. Oh, e di ou pa bat laponyèt? M poko janm bat laponyèt nan vi m. Ok, Sébastien pa janm bat laponyèt. Premye gason m tande sa. M poko janm bat laponyèt nan vi m. Sébastien pral monte nan syèl la. Premye moun ki prale se Sébastien. M poko janm bat laponyèt nan vi m paske m toujou gen yon ti fanm anba pou m fè yon ti bagay. Meni, Sébastien te di konsa l pa twonpe madanm ni. Meni. Verite, verite, Katiana genyen, e, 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 e. Non, mwen M chache, m chache, m chache, m chache, m jwenn repons la. M poko janm twonpe madanm mwen, piblik la. Piblik la, m poko janm twonpe madanm mwen. Ou toujou gon ti fanm pa anba. Men imajine w fòk nou konnen. Kesyon, ya, ok, mèsi. Fòk nou konnen ke piblik la, ke. Senkyèm kesyon pa m pou Katiana. M bezwen konnen Katiana, e konbyen fwa ou souse grenn mari w deja? Konbyen fwa mwen souse grenn? Ou fè lalipap. Lalipap?